Amèn. Levanjil m pral di w ke gade, nan levanjil gen kay, gen machin nan, m pa ka preche l mwen menm. M pa ka preche l. Paske Pyè pa t posede anyen. Jak pa t posede anyen. Jak pa t posede anyen. Gade, nan Matye chapitre 12, Labib di, gade, Jezi, l ap fè disip yo, wi. E dayè sa m li an se pa sa. Labib di Jezi avèk disip yo, men disip yo, yo grangou. Men sa k pase menm? Pou w ap mache avèk Jezi epi pou w grangou, kòman w fè grangou? Pandan disip yo avèk Jezi, y ap mache, Labib di, disip yo, yo grangou. E m pa janm ap li nan Labib pou m tande yo pale de yon otèl pou yo di sa e pou Jan l te ye, sa e pou Pyè l te ye, sa e pou Jak li te ye. Sa vle di kretyen an, gade, gen kèk bagay isiba n ap sèvi avèk yo, men nou p ap kite yo domine nou, nou p ap kite yo mennen lavi nou. Jodi a, si w wè de nèg chita sou yon chè y ap pale, ou wè yo mete tèt yo ansanm, konnen se bagay lajan y ap planifye. Se lajan, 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 lajan. Nou kouri agoch, nou kouri adwat, nou fè sa n pa t dwe fè, nou di sa n pa t dwe di. Nèg la l ap preche levanjil, men nanm ni vann bay dyab. Si l ta dwe viv 20 tan, l ap viv 5 an. E m gon bagay m anvi di w. Ou wè depi se moun ki ava, depi se moun ki bezwen rive avan lè. Paske gade, gade, li di konsa ke lavi m byen planifye. Gade, Bondye l ap mache avè m pazapa. M pa bezwen pè. Gade, gen yon otè ki chante, bon, chante sa li bèl, lè li di gade, lè vwa satan ap gwonde, mwen rete dousman trankil, anyen m pa gen pou m krent, men piske Sovè m ap Sovè m ap veye m. Se asirans sa w bezwen genyen, se konfyans sa w bezwen genyen pou w kapab sèvi Bondye. Men sinon w ap detounen, sinon w ap abandone. Lè w gade sa lèzòm ap di, lè w gade sa y ap fè, lè w gade jan y ap konsevwa w, w ap bay vag, w ap di m ap kite levanjil. Se asirans sa ou bezwen genyen. Paske li pa fasil. Jodi a, tout nèg vle fè wè non yo. Tout nèg vle fè tout bagay pou glwa yo. Men yo bliye la gloire de Dieu. Yon gwo pastè se yon moun ki genyen 20 mil moun. Yon gwo evanjelis se yon moun ki genyen 30 mil moun, se yon moun ki gen yon asanble ki genyen 150 mil moun. Men Labib li di klèman, gade, li di se pa tout moun k ap di Senyè, Senyè, non k ap antre nan syèl la. Paske gen de jan w t ap mennen lavi w, w wè jan w ap viv kounye a la, se letènite w w ap prepare. Si w pa prepare l jodi a, gade, li di se yon sinyal, wi, yon sinyal se yon bagay ki fè faw. Pa gen tan ankò. Sanzatann. Li di, M ap vin tankou vòlè. Sa k fè jodi a m ap di w, gade, bat nan levanjil di sali an, bat nan levanjil sa a, gade, pou wè si w a mache dwat. Bat pou wè si w a gen yon bon konpòteman. E m konnen gen de vrè zòm de Dye, de fanm de Dye. Menm si yo mouri, gen seri de bagay ke yo pap fè. Gen kèk bagay yo pap fè l. Se pa paske w ap onore m. Se pa paske w renmen m. Se pa paske w ap ban m preche. Se pa paske w ap ban m kote pou m dòmi. Se pa paske w ap double salè m pou m dakò, pou m dakò, pou m dakò seri de bagay. Se pa paske, gade, Labib di tout otorite vyen de Dye. Men gen de bagay patwon an di m pap ka dakò l. Gen de bagay minis lan di m pap ka dakò l. Gen de bagay prezidan di m pap ka dakò l. Paske mwen menm m se etranje. Gade m pa ka mache nan menm wout avèk yo. M pa ka pran menm desizyon avèk yo. M pa ka franchi menm liy avèk yo. Paske nou pa la pou menm koz. Nou pa gen menm objektif. Amèn. Sa w ap gade jodi an, ou wè legliz, legliz, li ranpli avèk pechadò. Poukisa? Paske tout moun ap kouri dèyè yon sèl bagay. Men yon sèl bagay m konnen. La Bible dit que le premier sera le dernier et le dernier sera le premier. Sa vle di gen moun ou wè jodi a, menm si w wè l devan, menm si w wè li se li menm ki drapo a, ou pa bezwen pè, Letènèl li pral rale l, li pral voye l dèyè, epi li pral rale w dèyè a, l ap voye w devan. E pa sa lòm ap di de mwen an. Se pa lòske w di m se yon bon evanjelis. E pa lòske w di m se yon bon moun. E pa lòske w di m se yon bon sèvitè de Dye. E pa sa k fè kè m kontan. Men sa k fè kè m kontan, se lòske Letènèl li konte sou mwen e li apwouve m. Jodi a ou poko dòmi. Depi w dòmi, ou wè ou nan avyon, w ap konte lajan, ou nan yon bèl djòb. Se sa, se le materyèl. Se paske se sa ki okipe lespri w. Se sa ki nan lespri w. Se nòmal lè w dòmi se li menm pou w wè. Lè w dòmi se nòmal pou wè w ap kouche avèk yon bèl fi. Paske se sa k nan lespri w. Men ou pa janm reve w ap preche levanjil. Ou pa janm reve w ap chante yon bèl kantik. Ou pa janm reve lanlèvman de Jezi. Ou pa janm reve, ou pa janm.